Hello, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò, se yon plezi pou m kapab twouve nou bò isi, e kote ke ou konnen sa l ye. Sa l ye, nou toujou di w, pa bliye, Ayiti se pou nou, se peyi nou. E kèlkeswa kote w ap viv, pa bliye Ayiti. Kèlkeswa sa w ap fè, pa bliye Ayiti. Ki, nan palan n ap pale de Ayiti, kiyès ki Ayiti? Se mwen menm avèk ou, se nou menm ki Ayiti. Se pa yon lòt ki Ayiti. Se yon tè nou genyen. Men Ayiti se mwen menm ansanm avèk ou. Ebyen, nou dwe ap panse avèk frè nou, avèk sè nou. E se konsa tou, nou pral genyen anpil enfo n ap kapab pataje, anpil enfo n ap kapab pataje avèk ou. Ou pral jwenn anpil enfo sa yo, se daprè jan ke nou konekte. Daprè ou fin fè pati ekip sa, ou pral jwenn tout enfo yo.